Li p ap di verite, paske si l di verite, sa k ap pase si w konnen? Si l di verite, ou p ap ede l ankò. Si l di verite, moun p ap sipòte l ankò. Si l di l verite, sa l konn jwenn nan men w lan, paske ou konnen depi w di lòm verite, l p ap zanmi w. Depi w di lòm lan ou rantre nan verite l, ou mete tout verite aklè, l pa ka patnè w ankò. E sa fè ke nan dènye tan sa, tout moun oblije, legliz oblije konfòme l au siècle présent. Paske si legliz di lemonn verite, legliz sa pral gen pwoblèm. Li p ap jwenn èd ankò. Moun p ap sipòte l ankò. Li p ap ranmase ofrann yo ankò. Gen verite legliz pa ka di lemonn ankò. La grâce et la paix de Jésus-Christ de Nazareth avec les faibles restent. Manman an konn verite, li wè verite men l pè pale ak pitit la. Si l di pitit la, l ka soulve, l ka leve talon kontre li, li pa ka di l. Pitit la konn verite, men l pa ka di manman l li, si l di l pral kreye ènmi. Sè konn verite, l pa ka di frè. Frè konn verite, l pa ka di sè. Paske si m di l, m pral kreye ènmi. E m vle moun bò kote m, m renmen moun paske m se yon moun ki pa twò renmen viv dans la solitude. M pa twò renmen sèl. M renmen lè m gen moun avè m, moun ap pale de mwen. Enben pou m kreye, pou m kenbe zanmi sa yo, il faut que m viv dans le mensonge. M oblije ap mennen yon vi ipokrit. M oblije konnen verite a, m pa ka di l. M oblije di l ak yon grenn moun. Men pi m p ap ka di pitit sa. Si m di sa pitit, pitit pral fache avè m. M p ap di l. Ebyen, ban m di w yon bagay, mes frères bien-aimés. Nan chak sa w konnen yon moun ap viv ki pa bon, ou pa di l li, pandan w zanmi l, e moun sa mouri nan sa l ye a, Bondye pral mande w nanm sa. Jodi a, si gen moun ki te li la parole de Dieu, ki m tande k ap pale de sove, sove nèt, pa ka gen sove, sove. Sove nèt la, e pa senpleman ou menm ki chanje, non. Fò w asèpte di verite osi ak moun ki bò kote w. Fò w asèpte di verite avèk konpayi w ap travay la. Gen bagay ou pa ka kontinye ladan l. Jodi a ou pa wè pou manje, pou pati, nou fè tout manti. Jodi a devan latè pa gen krent Bondye ankò, mè frè byeneme. Pa gen moun ki gen krent Bondye. Manti pa vle di anyen pou nou. E pandan Jezikri te pale nan Jan chapitre 8, amèn, li t ap pale le mensonge. Se zèvre du diable. Et le père du mensonge se Satan depi la création du monde. E l te di l, lè farizyen n ap pratike zèv papa nou. Jodi a limanite se zèv papa l. Ou pran lè rezo sosyo la, lè medya an liy, moun ki gen chanèl, ki bezwen moun gade, ki bezwen views. Lontan m di w lè yon moun bay manti, lè l wè w dekouvri l, li wont. Jodi a lè yon moun ba w manti ou dekouvri l, si w pa kouri l ap bat ou, l ap asasine w met sou li. Jodi a se ou k ap kouri pou mantè. Se pa mantè ki kouri pou moun. Se ou k ap kouri pou pwostitiye. Pwostitiye se pa li k kache pou moun ankò. Jodi a se le tan mwen di w de la devegonday. Tan de lapostazi. Jodi a mwen di w klè mè frè byeneme, sa fè ke mwen di w m pa espèk nan dènye jou sa, nan mesaj Bondye ap fè m pase menm jan l t ap fè m pase l an 2019. Sa gen zòrèy pou tande, tande nan mesaj, amèn, mizisyen k ap jwe enstriman ap fè m pase a. M pa briding, m p ap atann moun, m pa bezwen gen moun k ap tande m, ni k ap gade m, ni m bay like, paske se yon mesaj m ap pase, se yon anons m ap bay. Lapè a kretyen otantik. Nous sommes vers la colère de Dieu. M vle pou pase mesaj sa pou mwen. M pa konn ki kote radyo a louvri. Se pa ak legliz sèlman m ap pale vers la colère de Dieu. M ap pale ak animatè radyo Rev. M ap pale ak prezantatè radyo Rev. M ap pale ak teknisyen radyo Rev. M ap pale ak le PDG de la radio. M ap pale ak fanmiy li. M ap pale ak sè Lexilia. M ap pale ak tout moun. M ap pale ak kote k pa ka tande m. A tout kote vwa m ka rive. Mwen di sonje, jodi premye novanm lan, gon kote ou te tande k te di, nous sommes vers la colère de Dieu.